Televize, ekri an liy. Alò, nou menm kòm militan andedan Fòs Dèlma, kisa nou vin di? N ap pwofite di tout moun, demen si Dye vle k ap 10 desanm 2020 an, ap gen yon mach kote tout moun pral manifeste kont ensekirite, kont vyolans, kont tout krim k ap fèt anndan peyi a. E nou klè nou menm kòm militan, nou di sa. Mwen espesyalman mwen renmen Yvener Fòs Dèlma. M pa nan batay pou moun, pa gen moun ki voye m nan batay la, pa gen moun ki te mete m nan batay sa la, jounen jodi a. M pran angajman m kòm militan, kòm sitwayen, kòm jèn anndan peyi a, ki tèmine lekòl nou k ap soufri, nou di fòk nou konbat sistèm sa, se yon sistèm ki vini pou kraze tout moun. Mwen menm, m pa bezwen kòb nan men pèsonn, m pa konn pran kòb nan men pèsonn. Pa gen pèsonn ki ka di yo ban m kòb. E sa k fè m ap di m pa vle nan altèkasyon ak pèsonn militan politik, pèsonn dirijan politik. Sof ke mwen menm, pa gen moun ki ka oryante m. E men pou oryante tèt mwen kòm militan. Jounen jodi a, m mande nou tout, si n ap goumen tout bon, ann nou pran yon sèl fòs. Ann nou pran yon fòs pou Ayiti kab sou yon lòt ray jounen jodi a. Pa gen ipokrizi. Jounen jodi a gen moun ki t ap pran kòb nan men moun. M pa bezwen konn konbyen kòb yo te konn pran nan men moun. M pa bezwen konn konbyen kòb yo te konn pran nan men entèl. M pa bezwen konn konbyen kòb yo te konn pran nan men entèl. E ou pral di m ou pa zanmi entèl. Lè w te zanmi entèl, m pa t zanmi entèl. Jounen jodi a la mwen menm, m pa kwè pèsonn ka pase m lòd. Mwen menm, m pa gen ling pou m fè moun k ap oryante m nan ling mwen non. M konnen sistèm ki la l pa bon. Sistèm ki la yon sistèm kowonpi, yon sistèm vòlè. Mwen menm, batay peyi a, fòk m batay jiskaske peyi a soti nan sitiyasyon l ye a. Jounen jodi a nou menm nan Fòs Dèlma, n ap salye tout kouraj ekip Team Zonbi a k ap batay nan lari a. M salye kouraj yo. Mwen menm jounen jodi a la m di yo klè, m pa nan batay ak pèsonn, m pa nan kont ak pèsonn, sèf ke pèsonn pi gwo chache m kont. Anndan Fòs Dèlma, n ap goumen pou nou konbat sistèm sa. Mèsi anpil laprès. M ap poze kesyon. Sa w panse de nouvo dekrè prezidan repiblik la sòti? Ke dekrè sou ane a. Ah bon. Dekrè sa m kapab di prezidan nou klè, nou konnen prezidan li pèdi yon fèy. Nan bon sans prezidan pèdi yon fèy. Ay gen de dekrè prezidan ap sòti, mwen m pa opine sou yo, m pa vle opine sou yo non. Pa di mwen son moun fou, son moun tèt chaje. E depi w boule kawotchou, ou bloke lari, li di w ou se teworis. E m ap di Jovenel n ap boule kawotchou nou menm. N ap boule kawotchou. N ap boule kawotchou. Jis toutotan gen ensekirite, toutotan gen vyolans sou moun, toutotan gen vyolans sou fanm, gen vyolans sou pèp ayisyen an, gen grangou nan vant, gen mizè, tout sa l te pwomèt nou yo, li pa ka abouti avè l, kidnapin, nou menm, nou la n ap boule kawotchou pou nou di nou pa dakò avè l. Ok, mèsi. Mèsi anpil lapolis.